Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a kilè w ap gade videyo sa. Se yon nouvo epizòd mwen pote pou ou sou chanèl sa. Sou chanèl sa nou pale de plizyè bagay, nou genyen plizyè chapit nan chanèl sa, nou gen plizyè playlist. E youn nan playlist nou genyen yo se Educapital, kote nou pale de edikasyon finansyè. Nou genyen lòt playlist ou kapab gade. Nou gen yon playlist ki rele Anglè ak Kè Kontan. Si ou ta renmen gade videyo pou ogmante, amelyore nivo anglè ou. Nou gen yon playlist ki rele Mantalite Espasyat, se videyo de motivasyon nou fè ki pou motive ou. Nou gen yon playlist ki rele Audiodidak, se kontni pou devlopman pèsonèl, kòman pou vin yon meyè vèsyon de ou menm. E ki rele Audiodidak. Audiodidak la tou, nou genyen podcast ke nou kapab tande sou Spotify oubyen nenpòt platfòm de podcast ou kapab tande podcast Audiodidak. Se sa, epi finalman, sa w ap gade kounye a la, se yon videyo ki ale nan playlist Educapital. Educapital, se yon playlist li menm ki dedye a refleksyon sou lajan oubyen edikasyon finansyè. Nan dènye videyo nou te fè dènyèman, nou te genyen yon bagay nou te di, nou te di moun pa kenbe lajan avèk men, moun kenbe lajan avèk tèt. Jodi a nou vini pou nou kapab apwofondi konsèp sa, pou nou kapab eksplike kisa nou te vle di lè nou te di moun pa kenbe lajan avèk men, men se avèk tèt yo kenbe lajan. Donk lè nou di moun kenbe lajan avèk tèt, sa vle di genyen yon konesans preyalab pou genyen pou ou kapab kenbe lajan. Etid yo montre ke moun ki genyen nan lotri, menm si yo genyen lajan an gwo, ki vin nan men yo, men yo pa gen kapasite pou yo kenbe lajan, pou lajan an kapab dire sou youn oubyen de jenerasyon. Rezon ki fè ke yo pa ka kenbe lajan an, se paske yo pa gen konesans preyalab ki nesesè pou yo kenbe lajan, paske se ak tèt yo pou yo kenbe lajan. Donk, li pi bon pou aprann avan menm lajan fini, olye se lè lajan vini ou pa gen kapasite pou ou kenbe l. Kounye a la, mwen gen yon kesyon mwen vle poze w. An nou ta di nou gen yon biyè 50 goud, nou gen yon biyè 100 goud, yon biyè 500 goud e yon biyè 1000 goud. Tout biyè sa yo rete devan ou. An nou ta di kounye a, ki diferans ou fè antre biyè 500 goud lan e biyè 50 goud lan? Sètènman, w ap di mwen, biyè 500 goud lan, li gen plis valè ke biyè 50 goud lan. Ok, mwen dakò ak sa a 100%. Men kounye a, ki rezon ki fè ke biyè 500 goud lan, li genyen plis valè ke biyè 50 goud lan? Kisa ki fè sa daprè ou menm? Èske se paske biyè 500 goud la, li gen pi bèl desen sou li, ki fè ke li gen plis valè? Èske se paske li fèt avèk yon papye ki pi orijinal ke biyè 50 goud lan? Daprè ou menm, ki sa ki fè ke biyè 500 goud lan, li gen plis valè ke biyè 50 goud lan? Rezon an, li senp. Se kapasite dacha, se sa m sot di, valè. Bon, m te kapab di se valè 500 goud la. Etan done ke nou sot itilize tèm valè a deja, ban mwen eksplike li yon lòt fason. Rezon ki fè ke 500 goud la, li genyen plis valè ke 50 goud la, se paske ak 500 goud, mwen kapab ofri tèt mwen plis bagay. Se kapasite 500 goud la genyen pou li achte plis byen avèk sèvis ki fè ke li vo plis ke 50 goud la. An dòt tèm, valè yon biyè, li lye dirèkteman ak kapasite, li lye dirèkteman ak kantite byen ak sèvis biyè sa kapab bay. M ap repete, valè yon biyè, li lye dirèkteman a kantite byen ak sèvis ke biyè sa li kapab bay. Se sa ki fè ke 50 goud la, li gen mwens valè ke 500 goud la. Ak 500 goud, m ka achte mwens bagay pa rapò a 500 goud. E menm jan an, 500 goud lan, li gen mwens valè a 1000 goud, se paske a 1000 goud, mwen ka achte plis bagay pa rapò a 500 goud. Se sa ki detèmine valè biyè a. Se pa lòt bagay ankò. An nou ta di ke mwen genyen 1000 goud e nou nan mwa janvye. A 1000 goud mwen an, mwen kapab ofri tèt mwen 10 bagay. Sa se valè 1000 goud lan. Kounye a, mwen pran 1000 goud mwen an, mwen sere li anba kabann lakay mwen paske m gen yon pwojè an desanm pou m achte 10 bagay sa yo ke m ap bezwen an. M di m pa bezwen yo an janvye, m ap sere kòb la pou m achte yo an desanm. Vwala ke lè mwa desanm nan rive, mwen leve matla, mwen rale 1000 goud lan, epi mwen etone lè m rive se sèlman uit bagay mwen kapab achte ak 1000 goud ke m te sere a. E mwen te sèten an janvye m te kapab achte 10 bagay, men nou rive nan mwa desanm, se sèlman uit bagay mwen kapab achte avèk menm 1000 goud sa. Kounya, men 1000 goud lan, se menm papye a, se menm Hyppolite lan ki sou li, se menm chif lan ki ekri sou li, se menm tèks la ki ekri sou biyè a. An tèm de prezantasyon fizik, pa gen anyen ki chanje nan 1000 goud lan. Poutan, pa rapò avèk mwa janvye e mwa desanm, mwen kapab ofri tèt mwen mwens bagay. E se pa chifonnen li chifonnen, se pa chire li chire, sa ki pase? Ebyen, 1000 goud lan, li pèdi valè. 1000 goud la, li pèdi valè. Se sa yo rele an ekonomi enflasyon. Enflasyon an, se lè pri byen ak sèvis ou yo ogmante, ki fè ke biyè a, li ka ofri w mwens bagay. Donk, biyè a genyen mwens valè. An dotre tèm, ou vin bezwen plis biyè pou achte egzakteman menm bagay ou te konn achte a. Fenomèn sa, yo rele li enflasyon. Se sa k fè ke moun pa ka kenbe lajan avèk men w, paske si ou kenbe lajan avèk men w, fenomèn sa ki rele enflasyon an, l ap fè lajan an pèdi valè nan men w san ke ou pa fè anyen avèk lajan an. Donk, se yon bagay ki ekstraòdinè nan sans ke kòb la nan men w, w ap pèdi kòb la, ou pa rann ou kont. M ap repete, 1000 goud lan li nan men w, li toujou nan men w, li pa janm deplase nan men w, men poutan l ap pèdi valè nan men w san ou pa rann ou kont. Se sa ki fè ke mwen di li pa enteresan pou kenbe lajan avèk men w. Ou kapab kenbe lajan de preferans avèk tèt ou. Kounye a, kisa sa vle di lè w kenbe lajan avèk tèt ou? Ou kenbe lajan avèk tèt ou, se lè ou mete kòb la nan yon sistèm kote ke kòb la li ap travay pou li kwat a menm ritm oubyen depase to enflasyon an. Se sa pou gen entèlijans pou fè. Ann ta di ke enflasyon an li ogmante a 5 pousan, li ogmante a 10 pousan, epi ou mete lajan pa w la nan yon sistèm kote ke li grandi a 10 pousan. Sa ki fè ke menm si pri tout bagay monte nan peyi a, sèt, w ap bezwen plis kòb pou achte w ap bezwen plis kòb pou achte sa w te bezwen yo, men se pa yon nouvo kapital ou mete deyò, se menm kapital la ki grandi, jan n te di a lajan grennen piti, donk ou itilize piti lajan pou achte egzakteman menm bagay ou te bezwen an. Se pa yon lòt apò kapital ou fè pou ofri tèt ou egzakteman menm bagay ou te bezwen an. Se sa ki fè ke ou bezwen entèlijans pou kapab fè lajan an travay pou ou, paske lajan ou kenbe a, l ap pèdi valè nan men w. Lajan ou genyen sou kont an bank ou an, l ap pèdi valè nan men w. Lajan ou pa janm itilize ap pèdi valè nan men w. Te gen yon pwovèb mwen te li kèlkepa, yo di pa gen anyen ki estatik nan mond lan. Ou pa ka benyen nan yon rivyè k ap koule de fwa, paske tout bagay ap chanje e rapidman. Moun ki gen kapasite pou yo adapte yo pi rapid, se moun sa yo ki toujou rive pi lwen nan vi an. Se menm jan avèk ekonomi an. Pa gen anyen ki stab nan ekonomi an, l ap evolye. Donk, kapasite ou genyen pou adapte, nou pa ka anpeche enflasyon an nan ekonomi an, nou kapab eseye limite les dégâts, men nou pa kapab anpeche fenomèn enflasyon nan ekonomi an. Men nou menm ki gen lajan k ap pase nan men nou, olye n ap rele anmwe, tèl bagay monte, tèl bagay monte, sa te tèl pri, li vin tèl pri, sa te tèl pri, li vin tèl pri, gon lòt bagay nou kapab fè, gon lòt apwòch nou kapab pran. Lòt apwòch lan, se ke kòb ki nan men m nan, kijan m kapab fè kòb nan men m nan ogmante? Si bagay yo monte, menm kòb sa, li fè piti, li vin ban mwen kòb mwen bezwen pou m achte lòt bagay la, e menm plis. Se kapasite sa ou dwe devlope. E pou devlope sa, ou bezwen fòme tèt ou. Pa bliye, se tèt ou ki pou kenbe lajan an, paske men w p ap kapab fè yon bon travay. Donk, se sa nou te vini jodi an pou nou eksplike w. Mèsi paske ou gade videyo a rive nan bout li. Si w gen kesyon, si w gen kòmantè, ou kapab kite yo anba videyo a. E si gen yon bagay ou ta vle nou abòde nan pwochen videyo a, ou kapab di nou sa epi n ap fè videyo a. Mèsi ankò. Se te Dove ki pote epizòd Edikapital sa pou ou. N ap pran randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi paske ou gade videyo sa rive nan fen li. Jodi an, fokis lan se te pou nou te eksplike poukisa se ak tèt ou pou kenbe lajan. Si w deside kenbe lajan avèk men w, l ap pèdi valè nèt nèt jiskaske li pa vo anyen ankò. Mwen panse ke videyo sa li te edifye w. Si w poko abone a chanèl la, pa bliye fè sa. Si w gen yon zanmi ou panse videyo sa kapab itil li, pataje li ansanm avèk li. E si w gen kòmantè, si w gen sijesyon, ou kapab kite yo anba videyo a. Si gen yon bagay ou ta renmen nou pale nan pwochen videyo nou, ou kapab di nou sa nan kòmantè epi n ap sèvi w. M ap ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Babay.